Nou salye w ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus, nou salye tou ou menm ki poko fè sa. Nan videyo jodi a, nou vini pale w de yon aplikasyon ki se Microsoft Word. Microsoft Word kisa li la pou l fè? Li la pou l fè edisyon oubyen edite tèks. Ou menm ki poko gen ide nan enfòmatik e ki anvi aprann enfòmatik, nou swete w mete anpil atansyon pou gade videyo sa avèk anpil prekosyon. E ou menm tou ki pa gen òdinatè, pa di ke ou pa gen yon laptop oubyen ou pa gen òdinatè ou pap ka aprann Word. Word, li vrèman enpòtan pou ou kapab travay sou Word. Ok? Ou, si w pa gen yon òdinatè oubyen ou pa gen yon laptop, ou kapab ale sou Play Store, ou telechaje aplikasyon an epi ou mete l sou telefòn ou. Tout sa ou wè n ap fè yo la, ou kapab gen opòtinite pou fè l menm jan avèk nou. Dakò? Nou mande w pou swiv anpil atansyon pou w kapab aprann. Ann ale. Pou w ouvri aplikasyon an, ou kapab fè sa plizyè fason. Men pou fè sa plis rapid, n ap montre w fason ki plis rapid la. Ou jis ale nan ba de rechèch la e ou fè yon klik goch sou li, ou ekri non aplikasyon ki se Word. Ok? Gen plizyè Word, gen Word 2003, gen Word 2007, gen Word 2010, gen Word 2013. Gen plizyè Word, ok? Men esansyèl la se jis enstale youn sou òdinatè w la, ok? Pou ouvri l, apre sa ou fè yon klik goch sou li, la, apre yon ti tan, aplikasyon an li ap ouvri, ok? Ok, li ba nou yon paj blanch. Paj blanch sa w ap gade a la, se espas ki rezève ou menm pou ekri tèks ou a oubyen pou ekri lèt ou a, dakò? Kounye a, mwen menm ki pral ekri lèt mwen an, tit lèt mwen ki se Ronald Info Plus, dakò? Mwen jis ekri. Ronald Info Plus. Ok, dirèkteman mwen fin ekri tit tèks mwen an, oubyen si w ap di bonjou, bla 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 bla, ou ekri sa ou gen pou ekri a, ok? La, mwen seleksyone tèks la. Pa egzanp, lè mwen fin ekri, mwen jis seleksyone tèks mwen an pou mwen kapab modifye l oubyen tou pou mwen kapab fè sa mwen dwe, mwen vle fè sou li a. Dakò? Word vini avèk yon kòmandman ki di ke kèlkeswa sa ou vle fè sou yon tèks ke w ekri, ou dwe arete tèks la. Lè nou pale de arete, kisa nou vle di w? Nou vle di ou dwe seleksyone tèks la. Pou Word, dirèkteman, li tande oubyen tou li konprann sa ou di pou l fè a, fòk ou seleksyone tèks la oubyen ou edike l pou di ke men ki pati mwen bezwen modifye a, ou seleksyone l, apre sa li menm l ap jije l pou ou. Pa egzanp, mwen ekri Ronald Info Plus. Tèks sa, si mwen ta vle ba li yon koulè oubyen yon lòt fòm ki diferan, fòk mwen seleksyone l. Pou seleksyone tèks la, gen plizyè fason ke ou kapab seleksyone tèks ou a. Men, n ap moutre w kèk fason toujou ou kapab seleksyone tèks ou a ki plis rapid. Premyeman, si w gade sou klavye òdinatè w la oubyen laptop ou a, nan men goch, w ap wè yon touch ki make CTRL. Se an abreje l ekri ki sinifi kontwòl. Ok? Ou jis mete yon pous ou sou li oubyen yon dwèt ou sou li kèlkonk e ou peze l. Apre sa, ou fè kontwòl, ou kite men w sou li, apre sa ou peze G. Ok? Kontwòl G, li pèmèt ou sere tèks ou a. Nou kite sa toujou. N ap montre w sa talè. Ok. Ou mete men w sou kontwòl la. Ok. Ou jis mete men w sou kontwòl epi ou peze E. Sa se pou seleksyone tèks la. Yn fwa ke ou peze E, w ap wè tèks ou a, li seleksyone, li gen yon lòt ti koulè ki parèt sou li yon ti jan vè. Timoun pa fin konn koulè non. Ble. Eskize m. Ble. M panse se ble. Pase yo di syèl la ble. Li prèske gen koulè avèk syèl la wi. Ok, ble. Ok, yn fwa ke tèks ou a li seleksyone, kounye a la ou kapab fè nenpòt sa ou vle avèk tèks la. Si nou gade anlè a la timoun, yo rele sa ba de tit, ok? Ba de tit sa, si w ap gade la, pa egzanp, ou wè, ba de meni. Pa egzanp, lè w ap gade nan ba de meni an, ou wè, men, gon pakèt bagay ki prezante la. Pa egzanp, lè w ale nan yon restoran, pa vre, yo prezante w yon meni ki di w ke men tout sa ke meni an gen ladan l, bagay yo vann anndan, ok? Sa, li se ba de meni. Nan ba de meni an, ou wè, si w ap gade, w ap jwenn tout zouti sa yo, nou pral montre w youn pa youn kòman pou w travay yo, kòman pou w aprann yo, youn pa youn. Nou mande w pou mete anpil atansyon. E nou di w sa, Word se yon aplikasyon ki vrèman, oubyen yon lojisyèl, ki gen anpil enpòtans li nan mond la. Konprann? Depi w aprann aplikasyon sa, ou ka fè kòb, ou ka kòmanse fè kòb avè l, ou kapab fè kat de vizit, kat de maryaj, ou kapab fè yon pakèt bagay avèk aplikasyon sa, ok? E sa k fè nou mande w ke pou w mete anpil atansyon, pran anpil presizyon pou w aprann byen sa n ap montre w la, ok? M vle fè w pi fò pase m. Ann ale. Si nou ale nan ba sa la, w ap wè nan sa la, li make achiv. La, li make inisye, ok? Nou kite sa la toujou. Si w desann la avèk nou la, nan kote ou wè A majiskil la, ou klike nan bèk flèch sa ou wè ki parèt la, ou fè yon klik djouk sou li, apre sa gen plizyè, gen yon tablo ki parèt ki gen plizyè koulè, ok. Nan koulè sa yo ki parèt la, ou kapab chwazi yon koulè ke ou renmen pou tèks ou a. Yon fwa ke ou chwazi koulè a, epi ou fè yon klik goch sou li, apre sa, Koulè a vini. Mwen m plis konn koulè wouj avèk nwa mwen menm. M klike sou yon klik wouj. Ok. Apre sa, tablo a li efase devan w. Pou w wè travay ou fè a, apre sa ou fè yon klik deyò. Ok. Yon klik goch deyò, epi ou wè ekriti a li parèt wouj. Gen yon pakèt bagay nou pral montre w. Pa egzanp, ok, mwen fin ekri Ronald Info Plus ki se travay la, mwen seleksyone l ankò. Si mwen vle mete l nan sant paj la, pa egzanp, nan sant paj la, la, wè, w ap gade la avèk nou, w ap wè yon pakèt ti liy, yon pakèt ti tras, ok? Sa li sinifi, gade byen, w ap wè sa ki parèt. Lè m mete pwentè a sou li, w ap wè li sinifi alinye a goch, wè? Alinye a goch. Machin ou an, si li an angle, li an franse, w ap wè l make Aligner à gauche, ok. Pa mwen li an espanyòl, li make alinea texto a la izquierda, ok. Sa depan de nan ki lang machin ou an ye. La, li di santralize tèks la. La, li di pou mwen alinye tèks mwen an adwat. M ap fè yon klik sou chak, w ap wè kòman tèks la li ap modifye. Tèks la li gentan otomatikman alinye agoch, paske se agoch nou kòmanse ekri, dakò? Nou jis pa klike sou li, n ap klike sou santralize. W ap wè tèks la li vin nan sant. Nou klike sou aligner à droite. W ap wè tèks la li vin nan men dwat ou, ok? Nou p ap ka montre w kounye a la travay lòt la fè. N ap kite l paske nou gen yon sèl tèks kounye a la, dakò? Nou retounen bak ankò. Lè nou fin ekri fraz sa la, kounye a la pou retounen bak dèyè ankò, pou ekri yon lòt fraz, kisa w fè? Ou jis gade sou klavye òdinatè w la, w ap wè yon bagay ki make Enter. Mwen di enter paske klavye a li an anglè. Men w ap wè ou menm pa w la li make enter si se fransè ou konprann. W ap jis fè yon klik sou li. De enter sa n ap pale w la, li ekri E-N-T-E-R. Ok? Ou jis fè yon klik sou li, epi touswit w ap wè pwentè a li desann anba. Dakò? Oubyen kisè a li desann anba. Pou kontinye ekri a dwat ankò, ou kapab retounen bak nan flèch kote nou te montre w pou alinye a goch, a dwat la, ou klike sou li. Touswit w ap wè pwentè a li kòmanse, li pa nan mitan paj ou ankò, li sou kote paj la a goch. Epi ou kòmanse ekri sa w gen pou ekri a. Pa egzanp, si m ta di abòne, ok, abòne, like, ok, pataje. Ok, si w ap gade sou klavye òdinatè la, w ap wè gen yon seri de aksan ke li pa gen. Nou pral montre w tout bagay sa yo nan pwochen videyo k ap vini. Se sa k fè nou di w ke ankouraje nou avèk travay la. Yon sèl bagay pou fè, se jis abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Pataje videyo yo epi like, kite yon kòmantè de sa w ta renmen konnen, epi n ap vin avèk videyo yo pou ou, ok? Ok, yn fwa ke nou fin ekri fraz sa, si mwen vle kontinye ankò, kisa mwen fè? Mwen fè yon enter ankò, epi mwen kontinye. Pa egzanp, si m ta di, Ronald, Info Plus, Se yon kanal YouTube. Ok. ki la pou ogmante konesans ou. Pou ogmante konesans ou, dakò? Yn fwa ke mwen fin ekri tèks la, epi mwen fè, mwen mete pwen, epi pou mwen kontinye ankò, m fè enter pou mwen kontinye nan nouvèl liy. Ok, pa egzanp, si mwen ta vle fè chak fraz sa yo, mwen vle ba yo yon koulè, mwen vle, pa egzanp, si m ap kite Ronald Info Plus la, m di m ap mete yon koulè, m ap kite l avèk koulè wouj la. Epi, m ap mete abòne a, chak tèks yo, chak fraz yo, oubyen chak mo yo avèk yon koulè diferan. Ok, mwen jis klike nan mitan, ok? Nan mitan abòne a, pa egzanp, kote m vle, m klike, m mete pwentè a nan mitan abòne a, apre sa, mwen fè, la ou pa ka fè kontwòl E ankò non, ou jis mete men w sou shift la, shift n ap pale w la, w ap wè l nan men goch ou, nan klavye òdinatè w la, li ekri SHIFT, li gen yon ti bèk flèch sou li, ou klike sou li, apre sa w ale nan touch direksyon an, touch direksyon an li bò kote klavye nimerik yo, kote ou wè touch nimerik yo ki se 1, 2, 3 yo, epi li gen 2, 4 flèch, youn anwo, youn anba, youn adwat, youn agoch. Ebyen, mwen klike sou li nan pati agoch la, epi m ap seleksyone vè agoch. Ok. Li seleksyone, epi m ale devan A, epi ou pa klike sou A. Si w klike sou A, dirèkteman w ap wè koulè ki anba A, se li menm k ap monte nan fraz la. Mwen klike devan A, plizyè koulè yo parèt, m pa fin tèlman konn koulè, m ap pran ti koulè m konnen yo souple. M konn koulè jòn mwen byen, m klike sou jòn, ok? Men m pa konn sa ki jòn li ye. Epi m etire travay la, w ap wè la, jòn nan parèt. Si mwen ta vle seleksyone, oubyen mwen vle bay pataje a yon lòt koulè, mwen klike sou dèyè l, mwen ka klike devan l tou. Kounye a la se bouton direksyon an ki pral di m ki kote m vle fè. Mwen mete dwèt mwen sou chif la ankò, epi mwen klike sou bouton direksyon pati agoch, pati adwat la. Imedyatman, epi mwen klike sou li plizyè fwa, epi jiskaske tèks mwen li seleksyone, apre sa mwen klike devan bèk A ankò, epi m klike sou koulè. Ki koulè m plis konnen la? Kot mov? M renmen mov anpil. Ou kwè se sa ak mov? Ok. Sa l di la? Li bay koulè yo. Woy, wouj sa ye wi papa. Ebyen ok. Ay papa. M pran sa. M klike sou youn nan koulè, ok. M pran yon koulè. La, ou wè travay la, chak gen yon koulè diferan. E konsa tou, si mwen vle seleksyone fraz la nèt, Gen yon lòt bagay nou kapab fè ankò timoun pou nou seleksyone tèks la. Ou mete dwèt ou sou bouton sou bouton goch souri a ok. Klik goch souri a ou mete dwèt ou sou li ou peze l. Epi si se yon òdinatè nòmal ou gen, lè nou pale de òdinatè nòmal, ekran apa, bwatye apa, klavye apa, epi nou te moutre nou diferan pati òdinatè, nou te moutre nou diferan òdinatè ki genyen. Epi souri apa, ebyen ou jis klike sou souri a. Ok Souri a gen yon pati ki gen yon klik goch ladan, ou fè klik goch apre sa ou woule souri a sou tab la oubyen nan pozisyon kote ou ye a, ou woule l ale nan bò ou vle a epi l ap seleksyone. Si se yon laptop ke ou genyen, nan laptop la ou fè klik goch. Apre sa ou kite dwèt ou sou li, ou pase dwèt ou sou ti kare kote souri a ye a, ok. Apre sa tèks la ou woule l, woule l dousman wi. Fò nou woule l dousman wi. Apre sa ou woule l byen dousman, pa fè l sovaj. Epi pou nou pa gate souri a wi ki fè m di sa. Epi tèks la li seleksyone. Si mwen vle mete tèks la pi gwo toujou, kisa m fè? Mwen klike devan. Mwen klike sou kote nou la, kote nou wè 11 sa a la. Ok? Mwen klike sou li. Apre sa, mwen klike sou 14. Sa depan de gwosè mwen vle tèks la. Mwen klike sou 14. Mwen klike sou 18. Ok? La, ou kapab chanje stil ekriti yo. Ou kapab, gen yon kote, gen kote ou ap travay, yo mande pou mete tèks la an Times Roman. Gen kote yo mande w li pou mete l an, ok, Arial Black. Sa depan de ki kò yo mande w kò tèks la ye, ok? Men yo plis konn mande Times Roman. Li plis bèl tou. Times Roman plis bèl tou, ok? Mwen klike sou Times Roman. W ap wè tèks la. Li vin plis, tèks la vin pi bèl pou mwen. Apre sa, gade. Ann retounen nan tèt, nan tèks, nan tit anlè ankò, nan. Tèks la, tit anlè a. Ok, mwen seleksyone l. Si n ap gade, n ap wè yon N majiskil, n ap wè yon K, n ap wè yon S. Poukisa l la? M plis renmen lè m ap ekri oubyen lè m ap tape yon lèt, e tit tèks la, mwen toujou renmen mete l an gwo. Epi mwen seleksyone, mwen, kòman yo di sa ankò? Mwen pase yon trè anba l, mwen soulinye l. Sa vle di sa se tit enpòtan oubyen entwodiksyon an, ok? Mwen klike sou N majiskil la ki se mete an gra. Si ou gen dwa pa jwenn N majiskil wi, paske aplikasyon nan oubyen Microsoft Word ou a, li gen dwa nan yon lòt lang diferan. Pa mwen an espanyòl, li make yon N. Si pa w la li an anglè ou an fransè, w ap wè l make yon A. Ou kapab klike sou A tou, ok? Mwen klike sou N. Prete atansyon pou nou tande byen sa m ap di nou an, paske m pral fè egzamen pou nou tou. Ok, yn fwa ke ou klike sou A, yon klik goch timoun, ok? La ou wè tèks la li vin gra, bouda tèks la vin gwo pa vre? Tankou tèks la mete silikòn nan bouda l. Ok, la tèks la w ap wè li vin plis gwo. M mete l a 14 pou n ka wè byen. Ok. M ap mete tèks la, tit la an Arial Black. W ap wè ekriti a vin pli pwès, plis gra tou. Li gen silikòn nan dèryè l. Ok. Mwen mete sa, apre sa w ap wè tèks la li vin plis gwo. Sa w wè travay la bèl anpil hein. Ok. La, nou kite sa konsa. Ok. Yn fwa ke nou seleksyone tèks la, gon lòt bagay nou kapab fè. Nou kapab mete tèks la an italik tou. Pou mete l an italik, ou klike sou A. Kisa l fè lè n di an italik sa? W ap wè tèks la parèt yon ti jan kouche. Epi li vin plis bèl toujou. Li sanble, tèks la vin plis bèl, ok. Nou klike sou li. Wè? M santi l plis bèl vre wi. Apre sa, nou klike sou S la ki se soulinye. W ap wè gen yon ba ki parèt anba X la, anba tèks la. Ok, gade pou nou wè. Ok. La, si nou fin, gen yon lòt bagay ki plis enpòtan, timoun. Kisa l ye? Pandan w ap ekri a, yo kapab pran kouran. Òdinatè a gen dwa rive li twò cho, sa depan nan ki peyi ou ye, epi li fème pou kò l. Li gen dwa twò frèt tou, li fème. Ebyen, kisa w gen pou fè? Pandan w ap ekri tèks ou a, premyè tèks ke w ekri a oubyen premyè fraz ke w ekri a, ou dwe seleksyon, ou dwe anrejistre l. Pou anrejistre l, gen plizyè fason ke ou kapab anrejistre l. Nou pral montre w kèk fason ki plis fasil e ou p ap fasil pou w bliye. Dakò? Premye fason an, w ap klike sou kontwòl. W ap mete yon dwèt ou sou kontwòl, w ap peze touch kontwòl, ki se CTRL la, sou klavye a nan pati nan men goch ou. Apre sa, poze tèt ou kesyon lojisyèl ou, aplikasyon nan nan ki lang li ye. Si l an espanyòl, w ap klike sou G. Si li an anglè, w ap klike sou A. Menm si li an fransè tou, w ap klike sou A pou w anrejistre tèks ou a. Men si ou klike sou A, ou wè l pa mache, ou klike sou G, ou wè l pa mache, oubyen ou ta bliye, nou pral montre yon lòt fason. Machin mwen li an espanyòl, m ap jis klike sou kontwòl G, epi imedyatman, Mwen leve men m, apre sa ok, lè mwen fin leve men m, w ap wè gen yon lòt tablo ki parèt. Nan tablo sa ki parèt la, kisa l di? Li di la, gade avè m la, li di ou kapab anrejistre tèks la. Ou wè tèks la, li gentan pran lèt nou an, li gentan pran pote premyè non nou te kòmanse ekri a. Men pou w pa bliye l konsa tou ou ka mete yon lòt non. Pa egzanp mwen menm, Mwen ka ekri Word chapit 1, ok? Word. Chapit 1. Dakò? M mete 1. M te gentan gen yon lòt 1 la deja, m mete chapit 1 konsa. Kounye a la, li di nou ki kote tou, nan ki fòldè, nan ki zòn w ap anrejistre tèks la. Malgre w fin ekri non an vre, men nan ki fòldè w ap anrejistre tèks la. Èske se nan My Document, èske se ou yon fòldè ou te deja kreye pou li. Mwen jis kite l sou My Document, dakò? Mwen kite l sou My Document. Mwen klike sou My Document, mwen kite l sou li. Ou menm ou ka mete pa w la nenpòt kote ou vle. Ou ka mete l sou ekran laptop ou oubyen òdinatè w la. Pou mete l sou ekran, ou jis ale nan escritorio, ou klike sou li la. Oubyen nan desktop, ok? Ou klike sou li. Ok, la, desktop oubyen escritorio, w ap wè dirèkteman la li sou ekran òdinatè w la. Mwen menm, mwen kite l sou My Document. Apre sa, mwen fè anrejistre oubyen save. Save, anglè, sa depan nan ki lang machin nan ye. Save la pou anglè, si Microsoft Word ou a li an anglè. Enregistrer si l an fransè, guardar si l an espanyòl, ok? M pral montre nou yon lòt fason pou nou anrejistre tèks la toujou ki yon ti jan plis, ki plis fasil, nou gen dwa pa bliye l. Nan men goch nou. Nou ale avè m sou pwentè a. W ap wè yon kote ki make achiv, pa vre? Achiv la, Ann di se dosye, ok? Nou pran pou dosye oubyen achiv. Se la nou pral anrejistre tèks nou an, kote nou pral mete dosye yo. Ou fè yon klik goch sou li, w ap wè gen yon fenèt ki parèt la. Tande byen, gade byen sa l di nou. Li di nou anrejistre, anrejistre sou, ouvri, fèmen, enfòmasyon, sa depan de sa w bezwen, ok? Pou n anrejistre tèks la, nou klike sou anrejistre a, oubyen tou Touswit, si ou gen dwa ap tape tèks la sou òdinatè yon lòt moun. Wi, sa trè enpòtan timoun. Videyo a ap yon ti jan long wi, men kite m ba nou sa. Ou gen dwa pa gen òdinatè a, men se mande w mande yon moun prete òdinatè a pou w tape yon tèks. Ou jis antre l, ou mete, ou konekte telefòn ou an sou òdinatè moun nan oubyen ou konekte yon kat memwa sou òdinatè a. Yn fwa ke ou klike sou Guarda como oubyen anrejistre sou oubyen save as. Ok, gen yon fenèt k ap parèt la, si w desann la, w ap wè telefòn ou oubyen w ap wè kat memwa lè w klike sou li, epi ou anrejistre l. Dakò? Ou anrejistre l. Talè wè m te mete Word chapit 1, ou wè l pa t anrejistre. Se paske m pa t klike la. Prete atansyon, se paske m pa t klike sou anrejistre. M t ap vin montre nou yon lòt dezyèm fòm ankò. Enben, ok, kounye a m pral anrejistre tèks la tout bon vre. Enben, pou mwen anrejistre tout bon vre, kisa mwen fè? Mwen jis klike sou, mwen ekri Word chapit 1, epi kounye a m klike sou anrejistre, ok? Tèks nou an li anrejistre. Kounye a pou mwen soti nan paj kote m te oubyen kote m t ap travay la, sou biwo kote m t ap travay la, la n ap wè 3 ti bouton. 1, 2, 3. M pa montre nou itilite tou lè 3. Si nou potko swiv lòt videyo m te fè pase yo. Ok? Nan Windows yo. La, se minimize ou minimize tèks la. Gade pou wè. Li bay yon lòt ekran, pa vre? Men, li pa fème, li fème. Li la. Mwen desann anba, mwen klike sou li, mwen jwenn li. Twazyèm nan la, sa se pou maksimize, ou wè, ou maksimize. Pa egzanp, si m klike sou li, w ap wè, tablo a vin plis laj. Mwen klike sou li ankò, yon klik goch, li vin pi piti. Twazyèm nan ki se fème. Chak sa w klike, li di w kisa pou, kisa l ye wi. Machin nan pale avè w, men se ou ki pa ka konprann li lè w poko enfòmatisyen. Men apre w fin gade videyo sa yo, w ap bon, ok. Epi w klike sou twazyèm bouton an la ki se bouton wouj la, bouton danje a, epi w fè yon klik goch sou li, la, li fèmen. Ou mèt te desann anba, ou p ap jwenn tèks la. Gade. M panse si videyo sa te enterese w, e si w te renmen videyo sa, yon sèl bagay ou rete pou fè. Si w potko abòne avèk chanèl la, nou swete w fè pati fanmi Ronald Info Plus la. E menm si w gentan fè sa, pa klike ankò nan pati abòne a pou w al dezabòne non, rete konekte avèk nou. Ou se fanmi nou. Sèl sa w gen pou fè kounye a, gade videyo yo, like, kòmante yo, epi pataje yo nan tout gwoup WhatsApp ou Facebook, epi pou lòt moun ka gade videyo a tou. Ok?